Byen, nou retounen ankò aprè poz mizikal la. E w ap wè menm madam nan gentan rive yon lòt kote paske nan poz mizikal sa nou te oblije al pran yon ti bagay. Dakò, nou te oblije al pran ti bagay. Malgre sa, nou menm nou pa echanje non, men madam nan santi pandan l ap manje, li resanti egzakteman l sal kò l paske se yon ti bebe l ye. Li oblije tou chanje rad sou li, ou konprann sa m vle di n nan. Byen, n ap retounen ansanm avèk mot kesyon toujou pou n kontinye koze ansanm avèk brezilyen an ki pa de menm nasyon ansanm avèk nou. Men n ap kontinye fè ti kominike ansanm avèk li toujou. Li menm pèsonèlman l ap ka kontinye ba nou detay. Rafa, ou prè? Nou ka kontinye poze w kesyon? N ap kontinye poze Raphaël kesyon. M pa konnen pandan madam nan soti dirèkteman dezabiye, li repran lòt abiman, m pa konnen dirèkteman ki tip de kesyon li te deja prepare pou Raphaël. Bon, m lèse l poze avèk Raphaël yon lòt kesyon petèt aprè l sot manje a. M pa konnen. E madam, mwen wè w byen fre, byen nòmal. M santi rad ki te sou ou te byen nòmal, men w santi yo pa bon paske ou sot sal yo, ou sot sal yo, men se pa pwoblèm. Raphaël, m ap poze w ti kesyon. M santi li vini nan ide m pou m ta poze w, m oblije poze w kesyon an. Dakò? Ou pa gen pwoblèm, m ap poze w li. Raphaël, èske egzakteman jan m t ap di w talè a, gen anpil Brezilyen, pafwa lè w ap travay, yo santi egzakteman nou menm Ayisyen, nou tèlman entelijan, yo santi nou menm nou travay pi byen ke yo, pafwa yo fache kont nou. Kòm ou di m bò kote pa w, ou pa twò gen pwoblèm sa yo paske ou pa travay avèk Brezilyen, ou pa travay avèk Ayisyen kote ke ou menm pèsonèlman ou travay. Men konsa tou m konn gade patwon travay yo, lè yo mete w nan yon travay, egzakteman travay yo ba ou pèsonèlman pou w ta fè a, pandan w ap fè sa, yo santi dirèkteman ou pa ta dwe kontinye ap fè travay sa, yo chèche yon lòt travay ba ou. Kòman w konprann sa, daprè ou menm? Bon, mwen konprann ke mwen gen yon bagay nan tèt mwen. Mwen toujou, mwen fè efò nan tèt mwen pou mwen eseye mete tèt mwen nan plas ou. Menm si li difisil, sa vle di ke mwen pa sèlman panse avèk tèt pa m sèlman. Sa vle di, lè m ap travay nan nenpòt konpayi, mwen gen kapasite, e pa tout moun ki gen kapasite pou fè l non, men mwen ka mete tèt mwen nan plas patwon an. Sa vle di, mwen pa patwon, m ap fè travay pou li, men depi li vini di mwen yon bagay ke mwen gen dwa pa dakò, mwen twouve li pa jis, avan mwen vini mete l okouran dèske li pa jis, mwen toujou fè efò nan tèt mwen pou mwen vini mete tèt mwen, si mwen te nan plas li, èske mwen ta aji menm jan avè l? Konprann? Si aprè mwen fin fè sa, mwen toujou jwenn nan mwen, non, se pa jis ditou, ditou, ditou. Mwen asire ke li pa jis, mwen pa doute ke li pa jis. Kounya la a, m ap di patwon mwen konsa, m ap mete li okouran, m ap di, chèf, eskize m, m bezwen pale avè w. E ou vini, mwen pran travay la pou mwen fè tèl bagay. Se pou mwen fè sa a la a, w ap peye m. W ap peye m pou mwen fè tèl bagay. Kounya la a, mwen pa 100% dakò pou vini ban mwen yon lòt bagay ki vrèman diferan. Ou konprann? Kounya la a, m ap reflechi nan tèt mwen, èske se paske konpayi la yo manke travay? Petèt yo ap pase yon vye moman nan kriz. Mwen gen dwa, mwen ka aksepte fè yon bagay diferan de sa ki se yon randevwa pou mwen fè. Mwen gen dwa, mwen dakò. Men dèske m dakò, mwen renmen pou kite byen klè nan tèt patwon mwen an, mwen vle jwenn sa nan li, pou li di mwen, non Rafa, mwen konnen ou pa oblije pou fè sa. Mwen te mande w pou fè l paske ou wè sitiyasyon konpayi ap pase kounya la, yon moman, ou ta ede nou anpil, m ap toujou gen gratitid pou sa. Kounya la se lòt bagay, men si mwen santi li se yon moun l ap itilize m, non mwen p ap fè l. Epi lè m deside mwen p ap fè l, li gen dwa revoke m, pito li revoke m, men mwen p ap kite pyès moun itilize mwen. Se konsa m panse, konprann? Èske pandan ke ou ansanm avèk madanm ou, èske ou pa santi tankou manje, avèk manje brezilyen ansanm ak manje ayisyen yo diferan pou ou? Non, m pa gen pwoblèm avèk manje ayisyen. Pou di w verite, mwen pi renmen manje ayisyen, konprann? Petèt mwen pa byen konprann kesyon an. Kesyon an? Non, pa egzanp, tankou nou menm nou fè manje diferan. Wi. E blan li menm li fè manje diferan. Wi. Avèk nou. Mwen panse sa ta yon ti pwoblèm pou ou. Non. Ah, ok. Mwen manje tou lè de. Paske gen nan blan ki konn fè manje, genyen ki pa konn fè manje. Nan ayisyen, menm bagay. Menm si nou pifò nou konn di, ah, li difisil pou fanm ayisyèn pou pa konn fè manje. Wi, mwen dakò avèk bagay sa, se yon verite. Sòf ke mwen renmen, mwen, pa egzanp, mwen renmen manje nan restoran ayisyen. Pa egzanp, gen restoran ayisyen nan tèl zòn, nan tèl riyèl, ki li pa gen menm gou avèk lòt la, nan lòt zòn. Mwen twouve sa, mwen twouve diferans la, mwen panse bò lakay mwen, li pi bon. Ou konprann? Lè ou manje yon kèlkeswa fritay oubyen yon sòs pwa, yon bagay, ou wè li diferan avèk lòt la. Sa vle di nan ayisyen mwen jwenn sa tou. Sa vle di, menm si li diferan, gen sa ki bon, gen sa ki pa bon, nan tou lè de. Depi li bon, m ap manje l. Men si ou mete manje brezilyen ki bon avèk manje ayisyen ki bon, mwen kwè ke, m pa konnen si li nèf pou mwen, si li nouvo pou mwen, se yon gou ki diferan. Men nòmalman mwen plis apresye manje ayisyen, konprann? Paske magi a diferan, fason de prepare, de fè manje la diferan tou. Mwen renmen sa anpil, konprann? Ok, se byen. Se byen sa. Nou enpòtan, e kòm w ap viv ansanm avèk yon fanm ayisyèn, m pa kwè sa pral deranje w paske w manje alafwa ni manje brezilyèn e ni manje ayisyèn. Rafa, m panse o nivo de fanmi an, m santi mademwazèl la plis poze w kesyon. Mwen, m p ap poze w kesyon o nivo de fanmi, m ap plis poze w kesyon o nivo de fonksyonman Brezil. Pa rapò ansanm avèk Brezil, byenke talè a m t ap poze w kesyon sa a, ou tande nouvèl Ayiti. Ki diferans ou te ka fè pou nou ant Ayiti, fonksyonman Ayiti ansanm avèk Brezil? Ki diferans? Tankou nan tout sans. Swa lopital, swa wout, swa leta, swa nenpòt fason. Ki diferans ou ka fè? Byenke m konnen gen yon gran diferans. Byenke m konnen gen yon gran diferans. Men ou menm pèsonèlman, nan sa ke w ap gade sou rezo yo, avèk fason ke w viv nan peyi w la, paske chak peyi yo gen kilti yo, dakò? Chak peyi yo gen kilti yo. Kòman w konprann diferans sa ant Ayiti ansanm avèk Brezil? Mwen wè ke Brezil, pou mwen, se yon bon peyi. Malgre m poko vizite lòt peyi, men sa mwen konn gade, jan w sot di talè a, pa rapò sa m konn gade sou rezo sosyo, videyo, bagay sa yo, e mwen wè Brezil, men lè m di Brezil, mwen pa ka di nan sans total, tout peyi, mwen di nan zòn kote m ye a, ki se nan sid peyi a, Santa Catarina, men isi a, kote isi a pou mwen, li vrèman bon. Li vrèman bon, konprann? Men si, pa egzanp, kote ke manman mwen fèt, ki se lwen, se pa isi non li fèt, kote sa a, li pa vrèman bon. Sa vle di gen kote nan Brezil ki li ka bon, gen kote ki li ka pa bon. Kote isi a, li vrèman bon nan opinyon mwen, nan tout sans ke ou ka imajine, sèlman yon bagay ki gate, ki fè ke li yon ti jan, sa deranje m, mwen pa renmen sa ditou, ditou. Se yon kote ki gen anpil moun ki ap kòmanse vann dwòg, ki ap kòmanse fimen dwòg, konprann? Men, depi ou pa mache avèk yo, ou pa fonksyone avèk yo, yo rete nan yo, ou rete nan ou, kote a li 100% alèz. Ou konprann? Nan sans lopital, lekòl, nan sans dwa de travay. Se yon peyi ki gen lalwa, ki gen anpil lwa. Ou konprann? Sa vle di, yon egzanp, yon egzanp. Ou peye taks pou leta. Sa vle di kounye a la leta gen obligasyon pou rann sèvis pou ou. Lopital se gratis. Ou konprann? Menm si ou koupe yon dwèt nan travay, si ou blese, nenpòt bagay rive avè w, si yon fanm ansent li vin akouche, li p ap gaspiye yon sèl goud. L ap 100% gratis paske gratis, non, paske ou deja peye l lè ou t ap travay, li deskont sou salè ou, sou mwayen ou, leta li deja pran pati pa l. Pou lè ou bezwen, ou gen dwa pou vini demande travay la nan men leta, epi w al jwenn li kanmenm. Konprann? Se pa tout bagay ki 100% kòrèk non, gen anpil koripsyon, gen anpil bagay malonèt. Men, pou mwen vini fè yon rezime, peyi a vrèman bon nan sans sa. W ap jwenn tout minimòm ke w bezwen pou gen yon, pou viv byen, ou ka jwenn nan peyi isi nan Brezil, konprann? Men o nivo de lekòl, gen anpil timoun ki isit, èske pa gon kòb ki peye pou timoun sa yo nòmalman pou ale lekòl, paske anpil timoun lekòl de fason nòmal, èske pa gon kòb pou bay? Pou timoun nan al lekòl, èske paran an pa gen pyès kòb pou l peye? Pa bezwen pyès kòb pou peye. Lekòl 100% gratis. E inivèsite, kòman sa ye? Yo jwenn inifòm gratis, yo jwenn valiz gratis, yo jwenn plim, yo jwenn bik, yo jwenn kreyon, tout materyèl de travay o nivo de lekòl, yo jwenn kaye, yo jwenn tout bagay gratis. Si ou vle achte, ou ka achte. Men si ou ale nan lekòl ou di, m pa gen kòb pou achte kaye, pwofesè yo, yo ap ba ou gratis. Paske se sa lalwa di, se yon dwa ou genyen pou pran. Se pa tout moun ki konnen sa egziste non. Ou konprann? Men, wi, tout moun mete timoun gratis, efektivman. Men se pa tout moun ki konnen materyèl la dwe vini gratis tou. Men sa ki konnen depi li vini demande sa, l ap jwenn. Konprann? Liv de fason nòmal tou sa. Ok. Nòmal, pa bezwen kòb pou sa. Ok. Pou lopital la, ou di se yon kòb leta deja pran nan men w o nivo de travay depi pandan w ap travay la, li pran kòb sa nan men w. Men pafwa èske medikaman tou, èske yo dwe w tou sa yo? Wi, ou pran medikaman. M reponn kesyon an, paske. Non, sa enpòtan paske w ap viv isi, wi. Paske mwen menm lè m al lopital lè m gwo vant, m pa achte okenn medikaman. Paske m annik, yo annik ban mwen papye a, m al chèche l, yo ban mwen. Gen sa ou pa jwenn, ou achte l. Epi depi w ansent, egzanp la, yo fè tès nan san w, gade w ansent. Gratis. Èske se pa vre? Chak mwa, chak 30 jou, ou al nan lopital, doktè pral gade w, epi yo pa janm mande w kòb. Ou konprann? Tout bagay nèt, radyografi, Ok, egzamen. Pandan Darline tou reponn e nou reponn avèk kesyon, m ap poze nou toulède a kesyon. Kòm Darline viv Ayiti e ou menm ou viv Brezil. Non, se pa sa. Darline, ki diferans ou ka fè pou mwen ant Ayiti, sitou lè w al lopital, al lopital, premye bagay yo gen pou devwa pou yo deklase yon dosye pou ou, kisa yo fè? Bon, diferans ou mande m, pou isit avè Ayiti. Lè w lopital Ayiti, kisa yo premye fè pou ou? Premye sa yo fè pou ou, yo jis konsilte w. Ayiti, anvan yo konsilte w, yo fè konsiltasyon an dabò ou peye. Se Ayiti, fòk ou gen kòb pou fè yon egzamen, pou fè yon radyografi, pou fè yon sonografi, tout sa se lajan. Men isit ou fè tout gratis. Ou konprann? Se kèk medikaman ou ka al chèche ou pa jwenn li, ou ka peye kòb nan famasi ou al achte li. Si w pa jwenn li. Men pafwa ou jwenn tout medikaman. Se diferans sa ki gen ant Ayiti. Isit la, tankou lè yon moun ou malad, tankou ou pa byen, ou pa bezwen lajan pou pran swen. Ou pran swen nòmal. Ayiti, si w pa gen lajan, ou ka menm pèdi vi w. Sèlman medikaman ki mwens popilè, ou gen dwa ou pap jwenn li nan lopital piblik gratis. Men sa ki popilè, sa ki tout moun pi souvan konn bezwen, w al jwenn tout sa yo kanmenm. Ok, toujou pou Ayiti, w ap gade sou rezo sosyo aktyèlman, anpil, anpil kidnaping, anpil moun ap pran kòb nan men moun pou yo ka fè lajan. Men isit nan Brezil, kòman w remake sa pou ou, Rafael? Si mwen konn wè sa nan Brezil? Mwen konn gade sa nan nouvèl nan lòt leta, nan lòt kote paske peyi a vrèman gran. Men nan zòn isi kote mwen rete, kote mwen fèt, kote mwen grandi, non. M pa t janm tande bagay kidnapin nan zòn isi. M pa t janm tande sa menm menm. Pou mwen di krim ki genyen la, egzanp, si w kite bekann ou, ou pa fèmen l avèk kadna, wi, l ap disparèt. Gen yon nenpòt moun fou, nenpòt moun bwè kleren nan lari l ap pran l. Konprann? Men, aprè sa, si se ou ki monte sou bekann, sa p ap janm rive yon moun vini montre w kouto pou pran bekann ou. Fòk ou bliye bekann sèl pou kont li nan yon kote, epi lè w vini dèyè bekann ou, kèlkeswa li la, kèlkeswa li pa la. Depi w wè li pa la, sa vle di yon moun pran li, ale avèk bekann ou. Konprann? Men pou moun retire w sou bekann ou, mwen pa, li pa enposib. Men mwen pa sibi sa, mwen pa konn wè sa, non. Ok. Byen, m pa konnen si Darline ankò gen kesyon, men m santi m vle tèmine ansanm avèk seyans de kesyon m yo paske m pa twò twò wè ankò. Si w ta gen bagay pou w ta di m Raphaël, kisa l t ap ye? Daprè mwen menm, kòm m fè plis tan ap viv Ayiti olye de tan Brezil, si w ta gen yon kesyon w ta renmen poze m, kisa l t ap ye? M oblije ba w favè tou pou w eseye poze m kèk kesyon nan ou menm ke w panse w ka poze m. M pa konnen. M pa deja panse, mwen kwè. Ou pa gen? Raphaël, ou pa gen? Si mwen pa gen kesyon? Wi, mwen gen kesyon. Ou ta renmen poze m? Wi. Ok, kèk. Mwen ta renmen konnen pou sekirite, ou konprann? Ayiti. Yon egzanp, epòk lè ou t ap viv Ayiti, lè ou te gen lakay ou avèk adrès kote ou t ap travay la. Pandan w ap mache nan wout, ou pral travay, epi lè ou soti travay, ou tounen lakay ou a, pou fè konparezon avèk jodi a pandan w ap viv nan Brezil. Ou rete isi, epi lè w ale nan travay nan sant la, epi lè w tounen, mwen vle pou ou di diferans nan sans sekirite, men pa sèlman sekirite non, si gen, si konn rive avè w gen moun ki gade w move jan, paske w etranje, nan bis, nan Uber, moun ki maltrete w, moun ki awogan avè w, e si ou santi sa nan Brezil, ou santi kòmsi moun pa byenvini w, moun trete w avèk diferans pa rapò ou ayisyen, pa rapò ou gen sanblan ayisyen nèt, moun deja konnen ou ayisyen, si yo gade w mal, si yo maltrete w nan zòn isi a, mwen ta renmen konnen sa osi, konprann? Bon, pou mwen menm, m ka di non, m ka di wi. Rezon m ka di non, m ka di wi, paske ou di l de plizyè rezon. Nan travay mwen. Bon, travay menm kote ansanm avè nasyon isit, yo vrèman, vrèman dwòl. Donk, m pa konnen pou nan ki fason non yo konsa. Paske mwen menm, lè m pran bis, m al yon kote, yo toujou byen akeye w. Gen pafwa ou ka kanpe, yo menm leve pou yo ba w chita. La, yo gentan te raman sa a lakay yo. Men nan travay ou toujou, ou p ap jwenn tout, ou toujou jwenn yon grenn ladan ki vrèman di avè w anndan epi tout sa w fè pa bon pou li, li toujou al pote. Ou pa konprann? La mwen menm twouve moun sa a vrèman rasis oubyen. Mwen wè sa w di a. Li egziste. Mwen menm tou mwen wè sa w ap pale a. Se sof sa. Li kòmsi li. Jwenn yon grenn nan travay w ap travay. Men w ale lopital, yo toujou akeyi w byen, w ale nan bank, yo toujou akeyi w byen, w ale nan shopping, w ale achte yon bagay. Depi w rive nan makèt sa, w ap achte yon bagay, yo vrèman akeyi w. Bon, ou poko menm di bonjou, yo menm ki gentan di w bonjou. Ou konprann? Mwen wè sa. La, yo vrèman gen sa lakay yo, yo saj, yo renmen moun. Men pi souvan nan travay, patnè travay la, li pran w pou rival, li pran w pou konkouran, epi li ti jan li gade yon ti jan move. Wi, li yon ti jan kòmsi li wè se li menm k ap ba w travay, li pi wo ke ou, li yon jan kòmsi, jan pou l te. Men di sa plis pou patwon. Li pou chèf tou. Sa ka rive avèk tou lè de, patnè travay. Gen plis patwòn nan, li konn pa jere sa, tankou ou konnen, prèske se chèf ki plis jere. Li toujou. Ou jwenn sa menm nan travayè parèy ou. Nan parèy ou k ap travay menm kote avè w. Chak ti sa w fè, menm ke w te fè l byen, li menm li mete yon erè ladan l pou l al pote ale. Sa konn, m konn vrèman. Mwen menm m konn menm di, poukisa w fè sa? Rasis ou rasis, m konn menm di sa. Sof nan sa m toujou di. Men gen kèk sitiyasyon pandan nan travay, m pa di sa 100% pou patwon an, wi sa rive pou patwon tou, men mwen di sa plis pou patnè travay, kòmsi sitou si w fè travay pi byen pase l, kòmsi li deja mete nan tèt ou yon ènmi, kòmsi ou konn fè konpetisyon. Sa rive, sa. Sa rive. Lòt bagay ki rive antre brezilyen anpil, m pa konnen sa rive antre ayisyen non. M pa gen anpil eksperyans pou travay akote ayisyen pou mwen di si yo menm jan. Men brezilyen, Li devan w, li ba w konpliman, men sou do w, li kritike w. Li pa gen kouraj pou di sa devan w. Se lè w pa la, li kòmanse kritike w, li di men jan w te dwe fè, men sa w fè k pa bon. Kòmsi li vini gate imaj ou pou patwon an. Ou konprann? Mwen vini jwenn sa anpil nan Brezil. Sa pou mwen rele ipokrit. Si w gen bagay pou w pale sou mwen, fòk ou pale pou mwen tande. Konprann? Pou m ka defann tèt mwen oubyen pou mwen ka aprann avèk sa w ap pale a. Konprann? Men nou menm brezilyen, nou yon ti jan, nou vle kenbe edikasyon, aparans nou edike, nou respekte w, men lè w pa la, tout sa nou gen nan tèt nou panse de ou, nou lage l menm paske w pa la. Ou konprann? Sa se yon mès. Wi. Mwen konprann nan sans ou di a. Ok, se byen Rafa, mwen kontan sa. Men sof ke m pa konnen si Darline ankò gen kesyon. Mwen pa tèlman gen kesyon non. Li menm si gen kesyon li pa poze, mwen ka reponn li. Donk w ap poze a Darline kesyon ankò? Wi, mwen ka poze kesyon. Mwen ka poze yon kesyon, pa egzanp, si sa pa t rive avè w, men si sa te ka rive avè w, ou vini renmen avèk yon brezilyen, yon egzanp. Ann di ou pa gen mari, ou pa gen mennaj, epi gen yon brezilyen ki renmen w, èske ou ta pè pou w pèmèt tèt ou pou w ka soti avè l, flane, vini konnen li pi byen, ou èske ou ta rete nan wout poutèt mesye a brezilyen, li pa ayisyen parèy ou, èske ou ta yon ti jan, ah, si li te ayisyen, mwen te ka renmen l paske li trete mwen byen, mwen respekte m, mwen wè li chevalye. Men paske li brezilyen, mwen pa dakò, m pa gen kouraj pou pèmèt mwen pou soti avèk yon brezilyen. Kijan ou ta santi nan ou menm pèsonèlman? M ta renmen konnen sa. Ok. Pou byen di w, pou pa egzanp, lè yon moun di, pa egzanp, m ap viv isit, m ta di, ah, m p ap fè afè yon brezilyen non, m jis ap fè yon afè avèk yon ayisyen. Gen moun ki ka panse se rasis ou rasis, Non, se yon dèske w pa renmen, sa se yon chwa. Wi. Men chwa pa m mwen menm, mwen vrèman renmen nasyon pa m. Wi. Anpil. Ou konprann? Mwen toujou vle fè afè a nasyon pa m nan. Se pa paske se kilti a se menm. Wi. Wi. M santi se konsa m ye. Plis konpatib, plis konpatibilite. M santi m pa plis alèz a nasyon pa m nan tou. Epi, konsa tou m te ka plis alèz ansanm ak yon brezilyen. Ou konprann? Men pou mwen menm, pou le moman kounye a, m pa konnen pou pi devan, mwen konprann. Men pou kounye a, mwen plis renmen tankou mwen toujou panse se yon Ayisyen pou m ta fè vi m, pou m ta dat m pa m pa janm panse pou m di m pral fè vi m a yon brezilyen. Paske ou deja konnen sistèm ayisyen, ou konnen ou ka trete li pi byen, ou ka sèvi li pi byen, ou menm antanke fanm, ki yon brezilyen ki ou pa konnen, ah, èske sa m ap fè, èske l ap renmen? Èske li p ap renmen? Sa vle di w ap toujou, ou p ap gen yon asirans, yon sekirite nan tèt ou ki ou pral jere sa trè byen tankou fanm. Mwen konprann sa. Mwen toujou jwenn ki renmen mwen, men yo gen yon prensip lakay yo. Se sa m renmen nan gason brezilyen isit. Yo kontwole, yo pa bezwen konnen. Tankou se te yon timoun ou ye, si w gran, yo annik rankontre w, premye bagay yo di w, casa. Depi w di wi, yo pa pèsiste. Yo pa pèsiste. Yo mande si w gen, si w okipe. Si w okipe. Depi w di wi, epi yo tou ale. Si yo te gen yon bagay pou yo di w, yo p ap di w li ankò. Ou konprann? M renmen sa nan yo menm anpil. Pifò nan gason ayisyen yo pa konsa. Pa konsa ditou. Pa konsa. Yo pito, y ap pèsiste e y ap ba w manti menm. Menm si w ta ba yo verite. Mwen soufri, mwen soufri. Kounya la w di yon bagay, mwen soufri. Wè madanm mwen, nan travay li la, nan travay li la, pa gen ayisyen. Li te gen lòt travay, te gen anpil ayisyen. Epi, kote li t ap travay la, te gen anpil ayisyen, gason ayisyen vini di, Ah, ou bèl, m ta renmen soti avè w, bagay. Epi li montre bag, li di, non, mwen gen gason. Ah, cheri, não sei o quê, não sei o quê. Yo toujou kontinye. Yo pa mete nan tèt, non, li okipe. Gason brezilyen kote l ap travay kounye a la, yo di, ah, oh, Nadia entelijan, oh, li se yon bèl fanm, não sei o quê, brezilyen. Epi li di, ou konnen li gen mari, mari vini chèche l chak jou. Seye, m pa t konnen sa non. Aprè sa yo pa janm di anyen. Kòmsi yo gen yon bagay, gen Ayisyen di, brezilyen nou menm nou twò jalou. Se sa m renmen nan dan yo. Wi, mwen renmen sa anpil. Mwen renmen sa. Epi yo pa janm di anyen. Ni pou, yo ap di bonjou, ap gade w nan zye, men aprè sa yo p ap janm di ou bèl, ou bay, yo entè. Yo gen prensip sa nan yo anpil, sa fè mwen, e sa menm toujou ba yo manti. Depi yo rankontre ansanm avè m, gen toujou, wi, depi yo wè m, yo toujou kanpe m. Oi, linda, bagay. Epi y ap di, ou se casa? M di si. Epi ale. Yo pa di anyen ankò. Ou pa konprann depi w di wi. Yo deja konprann, yo ap jwenn pwoblèm.